poze, mesye. Ah, poze, poze, man. Pwoblèm, man. Yo. Tout sa w fè nan lavi a, man. Tout sa w fè kont ou, man. Tout bagay pase enposib, man. Ah. Pa enposib, men G. A gen. Poze, poze, man, ou konnen. Yo, nèg yo, mesye. Wè. M pa konn sa pou m fè nan zòn sa ankò. M pa konn sa pou m fè nan vil sa ankò, baz. Mesye, te m di nou bagay, mesye. Se yon sèl bagay k ap fè aktyalite. Se medam yo k ap fè aktyalite nan lari a, mesye. E mache bay kou. Ou pa konn kisa pou fè avè yo non, mesye. Ah, ben, ou gen tèt, ou gen tèt, ou ka plede panse a medam sa. Yo, medam sa, e sou kou menm yo kanpe, wi, baz. Ah, sou kou? Sou kou, Ah, men yo sou kou m sou menm mwen menm. Ah, e sa l ye. Ou kwè w ka jere moun sa? Ah, bon, ok, tchoko, it la. Yo, medam sa yo ka dèyè do w, y ap ekri a nèg, wi, baz. Ah, sa e jwèt pa w, baz. Ou matche w nan nivo sa ou menm. Mwen sof ke mwen menm, baz, sou zantray mwen y ap pase kolòn. Wi. Ay, mwen m wè yo pran pòz, yo konn bay bil, baz, bil sou bil. Ou ban m bil, kilòt, m ap ba w bil boksè. Ou wè bagay la, ou menm, ou wè y ap ba l bil, mwen menm se ban m bil, m ap mawon. Ban m bil, w ap mawon. M dakò avè w, ou pa mwen menm. Avan gen moun ki rele m, konsa ban mwen yon bil kilòt. Bil kilòt. E pa fanm sa w ye ou menm? Ah, pa okipe, pa okipe medam yo. Yo pran moun pou makak. Ah, mesye, da, fèmen parantèz sa, mesye. Se gen yon bagay serye la. Ah, ki se bagay serye? Mesye, ou konnen, mesye, se mwen. Ki atis sa? Misye yon ameriken li ye, men ou pa konn tande pale de yon atis ameriken, misye Kòman rele ou la? Non, non, ki mouri, ki mouri? Mouri men, gen de mouri men. Mouri ale pa tounen. Mò la mò, misye mouri men. Oh, e misye rele Puff Mòk konsa wi, konsa misye. Puff Mòk! Puff Mòk, wi. Ou pa gon mizik misye menm? Misye mouri an. Wi, misye mouri men. Misye m te gon mizik misye wi. M gen plizyè mizik misye men. Ok, wi, ban m yon bout. Ou pa gen misye di, misye She like the way I move. Biliti, biliti, hein? Ou konn misye ameriken men, yo al tire misye lakay li men. Chaje men. Sa fè mal wi. Oh, a monchè men. Nèg, on nèg ap ba byen pase men, yo konn nèg yo tire. Ah, men lavi a e konsa l ye. Lavi a e konsa l ye. Bon, nou blòdè yo men nou pi mal. Shit, non, non, Puff Mòk. Wi, Puff Mòk men. Non, non, non. Bonswa, bebe. Kòman w ye? Baz, kòman ou ye, madanm ou la? N ale, men. N ap kwaze, men. N ap kwaze, frè m. Wè. Anfòm, kòman w ye menm? Ah, konnen m nan kote w pral la ou bèl konsa. Oh, bò medam yo m prale wi. Bò medam yo, chak jou kon bò medam ou prale? Oh, bebe, sa e jalou w ap fè la? Jalou? Kòman, bon cheri, bon mwen, m pa fè jalou pou ou? Oh, ou pa mande sa, m te konn bagay pou m te di w. E vrèman? Ah, m ta swete se yon bon bagay ou di pou mwen. Wi, se yon bon bagay m ap di w. Dakò. Ou sonje depi konn dat m renmen avè w? Wi, sa gen, m panse yon pakèt tan depi nou renmen, depi nou piti. Wi, depi nou piti. Tout sa m mande w, ou toujou di ou pa genyen. Se pa vre, se pa vre. Imaj bebe, imajine w. Ou konn de m te genyen, m t ap ba w, e pa vre? M ta swete sa m pral mande w la, fò w ban mwen l. Bon, n ap pati non chouchou. Ok. M wè tout medam yo fre nan lari a, yo byen bèl. Fè zong, met grèf, fouch, m ta renmen konsa tou. On ti kòb m ap mande w pou m achte ti grèf, pou m al fè shopping. Ou wè koulè zong mwen bebe? Sa w ta bezwen m ba ou cheri? On ti kòb. On ti kòb? Wi, on ti kòb. Cheri, kite m di w yon bagay, w ap tande m? Ou menm ou gen bil grèf, ou gen bil bagay? Sa k pase? Ou wè sandal nan pye m? Oh. Vann li pou 350 dola ameriken. Oh. Ou wè jeans m mete? Chay kon sa di w gen bil pa w ap jere, gen bil pa m m ap jere. Epi tou cheri, kite m di w bagay. Ou wè moun k ap bay tout bil sa yo, yo chaje nèg nan lari a. Gen bil pou grèf, gen nèg pou krèm, tout chaje. Sa w vle di pa la? Al pran tout nèg tou? Sa vle di, mwen sèlman w te genyen? Ah, sèl douko pwòp, anyen. An, m kite w tande, m kite w. Ale, ki mele m? M la mache an ti zè sandal nan pye l, li kwè se yon bagay li. Lè nou fè nan lari, panse lajan n genyen? Hey! Wouyy, pitit. Ou wè jan l ye aprè l al nan pisin nan pitit, li sou. E pa de grimas li pa fè non. Pale tenten sèlman li pwòp pou l pale. Jiska mentnan l pwòp toujou. Ou wè jan l ye. Ou wè jan l ye. Ou konn sa k ap pase nan tèt li kounya. Ou ka konnen pitit, ou wè jan l ye, li tris. Ou ka konnen pitit. Wi, an palan de sa pitit. Ou konnen avè manman m al nan mache a. Ou konnen cheve a kout. Achte yon pomad baby cut pou mwen. Ti soulye w konn wè. Oh, ti soulye w konn wè m konn al lekòl la, wi. M pase pomad la sou soulye a. Ah, ah. Aprè 2 jou m wè l pouse cheve. Ki pomad? E sa pitit, bagay womantik sa ap fè aktyalite nan peyi a. Pitit. Ou konn peyi a se yon bagay, yon peyi pwoblèm. Peyi tèt chaje vre. E, an palan de sa tou pitit, nan klas mwen an, m wè timoun yo se goumen pou nèg bo gòs. Konsa lekòl la ye tou wi. Ni nan klas ou a tou? Wi. Oh, bagay sa fè Ou pa jwenn ou menm, ou pa jwenn? Non, m pa jwenn. M pa jwenn. Alò, y a kèk limena k kase bouch pou l ap pale. Sa konn manman, m pa chita lale la. Oh, oh, manman. Wi, men manman, manman. Oh. Ou gen nève konsa menm. Sa, ki sa, pwoblèm, pwoblèm. Eh, pa janm bay yon pwoblèm. Sa konnen Tchouko, wi, sot gate sanm la. Eh, al fè w la menm ankò. M mande l yon ti kòb pou m achte grèf. Pou m al fè shopping. Ou wè koulè zong mwen? Ban mwen. Li di m, oh, gad zèl sandal mwen, gad eta m. Oh, jan nou te damou la. Poukisa w te renmen nèg sa la ou menm? Poutèt l ap Epi m te byen renmen l sou sa. Poutèt l ap douko a avèk poutèt tout jounen linèt, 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 linèt l ap plede mete a je l pete. Se sa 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 k pase w menm? Ou oblije fè m ri, paske m wè n ap bay bèl blag la, men nou tèlman pral manke m medam anfen. Sa k pase menm? Ouf, pa m deside pou m kite Ayiti. Oh! Ou pa kontan pitit oh! Ah, men medam, m pa kontan. Pa bliye m bebe, pa bliye m. Ou konnen m pa ka bliye w. Voye ti bagay mwen. Medam, pa m gentan fè paspò m, li met viza pou m kite Ayiti, medam. Men ki peyi ou prale menm? Matisan cheri, m ap kite Ayiti. Epi ou pap tounen Kite Ayiti, m kite Ayiti. Cheri, yon sèl ti bagay m ka di w, pa bliye al avè m. Menm nan malèt la pou mete m. Sa vle di jan m wè Ayiti ye la, Matisan pa pi bon pase l?